Sa w ap gade la, s on shop li ye. Ou bezwen konn kote l ye. Ebyen zanmi m, shop sa pa lòt kote, li sou wout Bèken an. Se shop Sasou mwen t ap pale nou an. M toujou di nou Sasou gon bèl shop. Ebyen jodi a m te debake nan Sasou pou m al montre nou lè nou bezwen yon bèl mayo, yon bèl jeans, yon bèl rad dokazyon, ebyen se nan Sasou pou n ale. Pa chita al mache lòt kote al dèyè. Se la n ap jwenn bon bagay. Ann gade ansanm avè m pou nou wè ki valè bèl rad ki gen nan Sasou. Lè w rive nan Sasou, se ou k ap triye, se ou k ap di kisa m vle la. Sèl sa, mache a lajan, paske se bon bagay yo ye. Ann gade, ou menm ki bezwen al nan lamè, ki bezwen yon bèl bikini, ale nan Sasou Shop. Depi w rive nan Sasou Shop, w ap jwenn tout kalite bagay. Gade bon cheve w ap gade la. Se bagay nòmal. Gade yon mayo Calvin Klein. Bon bagay de la marque. Ebyen, ou menm ki ta renmen mete yon bon bagay sou ou, ale nan Sasou, sou wout Bèken an, aprè stasyon bis yo. Depi w rive nan Sasou, afè pwoblèm ou t ap tiye tèt ou chache rad pou met sou ou a, w ap jwenn tout kalite vètman nesesè yo. W ap jwenn bèl tenis, bèl sandal, bèl soulye, tout kalite bagay ou bezwen. Se NOK k di w sa wi. Ou bezwen bèl linèt tou. Pa gen pwoblèm, w ap jwenn bèl linèt yo. Ebyen, nou felisite PDG Sasou a ki mete bèl shop sa nan Miragwàn, nan zòn Bèken. Nou menm medam, ale pran bèl valiz. Nou menm mesye, al achte bèl kepi. Se nan Sasou n ap jwenn tout bon bagay yo. Ou t ap mande m dènyèman, NOK kote m ap jwenn yon bèl shop pou m achte sa m gen bezwen? Ebyen, jodi a, m pote videyo sa pou nou. Ou menm ki se yon bon djentlemenn ki konn sa k bon, ou menm ki se yon demwazèl ki konn gou bouch ou, ou konn met bon bagay sou ou, ebyen, al achte nan Sasou Shop. Se la m refere w. NOK Service Plus.